Sa se yon fake, sa e real life la. Wi. Ok? M pa gen pwoblèm avèk sa. Mwen menm, pou mwen menm, tout moun inosan. Non, sa e pa vre. Ebyen, gon Bondye pou mwen frè m, gon Bondye pou mwen. Sa se. Bondye pou mwen. Yeah. Sa e Bondye nou. Nan Labib, yeah. Pa gen de Bondye, gen yon sèl. Gon sèl. Sa w ap Ok, m ap montre yon kesyon. Èske sa se Bondye? Sa mwen pa konn. Èske, ok, èske sa se Jezi? Èske sa se Jezi? Ou konprann? Tande, tande, tande. Èske sa se Jezi? Non. Tande byen. Èske Labib di Jezi se sa se Bondye? Yeah. I don't have a Creole Bible. Ou kwè nan Labib? Mwen kwè nan Labib. Mwen wè plizyè vizyon. You never put me in neither division. Ok, chak moun ap pale avè w, yo lage grenn pa l. Non, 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 se pa sa. A different Bible. Yeah. A different Bible. Ou konn ki Bib ou li? King James Bible. Yo, hold on. King James. Lòt Bib yo, yo tradui, yo tire mo an anndan. Señor Jesucristo. Yo tire mo nan lòt Bib yo. King James Bible se li menm ki tradui pi byen. Non, se pa, li menm li tradui. Li tradui nan, li te ekri nan ebre, li tradui nan anglè. Lòt Bib yo, yo pran King James Bib la, yo reekri l, yo retire mo ladan. Se pa kòmsi yo ale back nan ebre, ebre. Yo pa fè sa. Yo pran Bib King James la, yo tradui l ankò, yo retire mo anndan. Se pou sa King James, sa li fè, li pran moun, li di, li rele moun, li di tradui, tradui mo a an ebre, an grèk. Konprann? Nan, tann, tann. Revelation. Tande, tande sa. M ap tradui pou ou. The book of Revelation, chapter 1 and verse 14. His head, verse 1. The revelation of Jesus Christ. Sa se pa Revelasyon, liv Apokalips, ok? Dènye liv nan Labib la, pa vre? Chapit 1, vèsè 1. L ap pale de jan Jezi te sanble. Li ekri nan Labib la, paske se gen yon rezon li ekri. Ou konprann? Labib pa gen okenn bagay ki ekri nan l ki pa gen rezon. Ou konprann? So li di, vwasi yon revelasyon de Jezikri. Tande. Now. Verse 14. His head and his hair were white like wool. Kounye a, li pale de tèt Jezi. Li pale de tèt Jezi. Li pale de cheve l. Cheve l blan e ki tèks e cheve l blan e li di kijan l te ye. Ou konn kisa ki wool? Ou konn kisa wool ye? Wool se cheve sheep, cheve mouton. Mouton, yeah. Yeah, ki moun ki gen cheve konsa? Yeah, ou konprann? So, lè ou gade sa, èske ou wè sa sanble sa? Èske ou wè sanble sa? Tande, tande, non, nou pa ka ale nan lòt kote pou nou reponn kesyon an. Èske ou wè sanble sa? Sa, li gen cheve tou dwat, pa vre? Sa, nou pa di sa se Jezi, nou sèlman gen sa pou montre moun menm kijan Jezi nan Labib la resanble. Ou konprann? Nou pa di Jezi, nou, okenn moun, nou wè Jezi. Nou sèlman fè sa pou moun ka wè yon imaj. Ou konprann? Menm jan yo fè sa. Gade imaj Jezi tout kote nan tout lemonn. Tout kote nan tout lemonn. Gade, yo, y ap pentire Jezi. Labib di Jezi gen cheve blan e li gen cheve moun black. Yeah. Ki moun sa ye? Sa se Jezi moun blan. Yo menm, yo pran Jezi, yo pran Jezi pa nou, li chanje l, apre li di konsa, e how you No, Zuriel reading it. Ah, nou pran, I get you, man. Yeah, he trying to get So yo pran Jezi blan, Probably gonna send you out yo di konsa, Hey. Kounye a pou nou sèvi tout moun e pou yo sèvi Jezi blan. Paske lè yo sèvi Jezi blan, lè yo priye, ou gen Jezi blan nan tèt ou. Lè w ap mande pou moun sove, ou gen Jezi blan nan tèt ou. Lè w gade moun blan, ou panse se Jezi yo ye, ou konprann? Yo pran imaj Jezi nan Labib la, yo tire l. Now, ann wè pye l, ann wè pye l. Li gen po, li gen koulè, pa vre? Now, ann wè koulè. His head and his hairs were white like wool, as white as snow, and his eyes were as flame of fire, and his feet like unto fine brass. Kounye a, li gade pye Jezi. Sonje. Kounye a, li wè pye Jezi. And his feet like unto fine brass. konn kisa, you know what brass is? Brass. Ou konn kisa ki kwiv? Ki koulè li ye? Yeah, prèske mawon. Ou konprann, Bernard? Kwiv se yon koulè prèske mawon, pa vre? Men gade kisa l di. As if they were burned in a furnace. Konsa li prèske ki jan ki ye? Boule. Si yon bagay mawon, si li mawon, e sanble prèske boule, ki koulè li koulè? Ki koulè? Yeah, li vrèman black, pa vre? Vrèman dark, pa vre? So Jezi, li wè pye Jezi. So si li wè pye Jezi, m gade pye w kounya. Pye w pa yon diferan koulè ki pa w, pa vre? Pye w pa yon diferan koulè ki figi w, pa vre? M gade pye w, m ka wè se yon moun nwa w ye oubyen yon moun blan, pa vre? So li wè pye Jezi, li di, oh, gade pye Jezi. Se yon moun nwa li ye. Cheve l, se yon cheve krepi e l blan. Sa, se yon zidòl. Se yon zidòl moun nan legliz la ap sòve, sèvi. Konprann? Sa, se, nou pa di sa e Jezi, men se kòmsi li pi prè ke sa Labib di. I already put them in there. Se pou sa, lè. Probably got a few more, but. Eben, ki koulè Bondye? Yo di Bondye pa gen koulè, men yo toutan mete l blan. Yo di Jezi pa gen koulè, men yo toutan mete l blan. Poukisa? Paske lè w wè moun blan, ou panse se bon moun yo ye. Ou pa kwè okenn bagay de yo. Lè y al Ayiti, yo kraze l, yo fè tout bagay Ayiti. Aprè Ayiti, konbyen ke Ayisyen al batay moun blan Ayiti, y ap batay kò yo. Èske w panse Bondye kwè ke se Se, wè, sonje kisa m di w. Rezon Labib la te chanje, se paske yo pa renmen sa Labib di. Yo pran, yo tire mo ladan l. Bondye pa pou tout moun. Bondye kreye tout moun, men li pa pou tout moun. Ou konprann? Tande. Tande sa. The book of Deuteronomy, chapter 7, verse 6. For thou art an holy people. L ap pale de pèp Izrayèl. Pèp Izrayèl se nou menm. Nou sòti nan 12 tribi Levi. Nou se Ayisyen sòti nan 12 tribi Levi. Nou gen, Labib ka montre w sa, oke? Nou se Ayisyen sòti nan 12 tribi Levi. Konprann? L ap pale de Izrayèl. Tande. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee. Li di konsa, Bondye chwazi w. Si m chwazi w, sa vle di gen anpil lòt moun, pa vre? You speak Creole? Si m chwazi, si m di konsa, si gen anpil moun la, m chwazi 1, 2, 3, 4, gen 10 moun, èske m chwazi lòt moun yo? Non. So li gen Ayisyen, Jamayiken, Ameriken, Pòtoriken, Japanese, moun blan, moun Chinese, moun Ris yo. Li di konsa, m chwazi Jamayiken, m chwazi Haitian, m chwazi Ameriken, li pa chwazi moun blan, li pa chwazi Chinese, li pa chwazi okenn lòt moun yo, pa vre? Paske li di, I've chosen you. Read it again. For the Lord, for thou art, I'm sorry, for thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people. Now, tande kisa l di. Li di, m chwazi w pou fè kisa? Pou mete w above, above all people. So, si nou di Jezi, Bondye pa nan diskriminasyon, ki sa vle di? Jezi, Bondye pa pou tout moun. Li di m chwazi w pou ka above, li ka above what? Above all people that are upon the face of the earth. Konsa m chwazi w pou mete w sou tout moun ki sou latè a. Se si Bondye chwazi w pou mete w anlè sou tout moun ki sou latè a, ki moun ki anba w? Ki moun ki anba w? Yeah! Se li senp, li that simple. La, Jezi sa yo montre nan tout lemonn, kisa l di? Bondye pou ki moun? Li di Bondye pou tout moun. Jezi sa yo montre a, yo di, li di Bondye pou tout moun. Poukisa ou panse yo di sa? Paske yo pa chwazi. Yo pa chwazi. Yo fè Jezi yo, yo di tout moun tande. E pou kwè nan Jezi sa, e pou kwè nan Jezi ki sanble avè m. Paske Jezi ki sanble avè m, nou renmen tout moun. Of course y ap di bagay konsa. Men Bondye nan Labib, li di kisa? For thou art the holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself, above all people that are upon the face of the earth. Tande ki sa l di? Li di m chwazi pou mete sou tout moun. Ou anlè tout moun ki sou latè a. Si ou anlè tout moun ki sou latè a, ki moun ki pi anba w? Tout lòt nasyon, pa vre? Nan kesyon m gen pou nou, poukisa nou pa anwo? Poukisa nou pa anwo? Egzanp la, tout pa menm longè. Ou trouve youn ki pi kout, ou trouve youn ki pi wo, e ou trouve lòt ki pi wo toujou. Lè ke ou di konsa Bondye pa renmen tout moun. Èske se mwen ki di sa oubyen se Labib ki di sa? Bon, Labib, alò non. Lè w di Bondye pa renmen tout moun nan, Bondye pa chwazi tout moun. Se sa? Bondye pa chwazi tout moun. Yeah, e sa Labib di. Poukisa Bondye pa chwazi tout moun? Li di, li fèk di l sa. M ap tande ankò. Poukisa Bondye pa chwazi? Tande, tande. The book of Deuteronomy, chapter 7, verse 6. For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God hath chosen thee to be a special people unto himself. Ki moun ki chwazi? Se mwen menm oubyen se Bondye? Bondye chwazi, pa vre? Si Bondye di, m ap chwazi sa, ki moun nou ye ki ka di Bondye desizyon ou fè se pa bon? Èske nou ka fè sa? Bondye, ak ki moun li pale? Tann, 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 pou m reponn kesyon an. Ak ki moun Bondye pale? Non, ak ki moun li pale avan l fè desizyon? Yeah. Li se Bondye, li fè nenpòt desizyon l vle. Ou konprann? Rezon li chwazi nou, se paske l te vle sa. Bondye te chwazi de disip. Li chwazi yo pou mache avè l, men li te bay tout moun pawòl. Tout moun dwa fè menm pwojè a. Men li te chwazi 12 moun. 12 pèsòn. 12 pèsòn. Se pa sèlman 12 moun. Li chwazi tout, se pa sèlman 12 moun. Li chwazi tout pèp Izrayèl. Li te gen 12 disciple ki t ap mache avèk Jezi, ki t ap montre, non, yo t ap bay pawòl a pèp Izrayèl. Se sa yo t ap fè. Yeah, 12 disip yo, se ak pèp Izrayèl yo te konn pale. Tout kote yo pale, yo mache, tout legliz yo ale, se te kote ke pèp Izrayèl te ye. Tout legliz yo. Ki lòt pèp yo? Yo pa, kisa lòt pèp yo? No! Ou konn kisa lòt pèp yo la? M ap montre w. Hey, Leviticus 25 verse 45 about the nations. 44, is it 45? The nation of servants? Yeah, tande sa. M ap montre w poukisa lòt moun, lòt pèp yo la. Yeah, m ap montre w poukisa yo la. You got it? Yes, sir. The book of Leviticus, chapter 25 and verse 44. Both thy bondmen. Ou konn kisa ki bondmen? Bondmen? Bondmen se moun ki kòmsi yo mare avè w. Kòmsi, yeah, sa vle di, nou te esklav, pa vre? No, stay right there. Nou te esklav, pa vre? Nou te esklav avèk sou ki moun? Ki moun ki te nan tèt, ki moun ki te anwo nou lè nou te esklav? Blan. So nou te bondmen yo. Nou te esklav yo. Se sa bondmen se. Nou se esklav yo. Konprann? Both thy bondman and thy bondmaid, which thou shalt have, shall be of the heathen that are round about you. Of them shall ye buy bondmen and bondmaids. Li di konsa, moun heathen, heathen se moun ki pa Izrayèl. Li di moun ki tout kote nou, se yo menm ki te bi what? Of them shall ye buy bondmen and bondmaids. Li di buy. Lè w achte. Yeah, se sa li te fè. Li di moun ki wè nou, se nou menm ki dwe achte, nou pral achte yo. Pou fè kisa? Li. Of them shall ye buy bondmen and bondmaids. Moreover, of the children of the stranger that do sojourn among you, of them shall ye buy, and of their families that are with you, which they beget in your land, and they shall be your possession. Kisa yo dwe pou nou? Possession. Se sa Labib di. Labib pa nan bagay equal. Ou mèt itilize bagay men, tout bagay sa, sa e pa bagay Bondye, sa se tèt ou, sa se tèt lòm. Tèt lòm e tèt Bondye pa menm bagay. Bondye di konsa, li chwazi ou menm, ou menm, ki sou nan pèp Izrayèl, pou nou sou tout lòt nasyon. Lòt nasyon yo, lè yo wè, oh, yo chwazi, se yo menm yo chwazi, m pa gen pwoblèm. M konn kijan m ap ranje sa. M ap mete yo nan esklav. That's right. Poukisa se sèlman nou menm ki al nan esklav? That's right. Poukisa yo pran Jezi, yo chanje l? Yo di, men Bondye w. Men Bondye w. E ou se yon esklav. Kounye a Ayiti, ki moun ki esklav Ayiti? Moun blan oubyen moun nwa? Se vre. Bagay la pa janm chanje. Se vre. Yo p ap janm. Nou menm, nou kwè nan ekwal, nou kwè nan, oh, tout moun se menm bagay. Yo, nou menm nou kwè sa, paske se esklav nou ye. Yo menm yo pa kwè sa. Si yo te kwè sa, Ayiti t ap bon pi jan l ye kounye a. Anpil moun blan, Chinese, Ayiti ap achte bagay, nou menm n ap sèlman travay, travay, travay. Yo pa kwè sa, se nou menm ki kwè sa, paske nou pa kwè nan tèt nou, nou se yon moun. Nou kwè se sèlman nou pa anyen. That's right. Nan montre w kisa sa rive. Paske sa, se pa sèlman rive konsa. Se Bondye ki fè sa rive. Li menm ki di m ap fè, m ap pran lòt moun yo. Read, you have to read verse 43. The book of Deuteronomy, chapter 28 and verse 43. The stranger that is within thee shall get up above thee very high. Li di moun ki etranje, ki abite menm jan ou ye, kisa l di? Li ankò, tande. The stranger that is within thee shall get up above thee very. Li di moun etranje ap anlè w. Ki moun ki dwe anlè? Ou menm. Kounye a li di moun etranje ke ou menm ou te dwe achte esklav, y ap anlè w. Wi. The stranger that is within thee shall get up above thee very high, and thou shalt come down very low. Li di ou menm w ap jis anba. Lè w Ayiti, ki moun ki anlè? Ki moun ki anba? Li fè l vini alanvè. Tande? 44. He shall lend to thee. Li di l ap ba w bagay pou prete. And thou shalt not lend to him. Men ou pa gen okenn bagay pou ba l prete. Ou konprann? Li di l ap ba w bagay pou prete, ou men ou pa gen okenn bagay pou prete l. Paske ou pa gen anyen. Menm nan yon peyi ou la, ou gen endepandan, yo vini, yo kraze l nèt. Kijan Ayiti premye peyi pou gen endepandan, gade kijan l ye. Se pa pa aksidan. The book of Deuteronomy, chapter 28 and verse 15. But it shall come to pass, if thou wilt not hearken unto the voice of the Lord thy God. Li di si ou menm, pèp Izrayèl, sòti nan 12 tribi Levi, pèp Izrayèl ki sòti nan 12 tribi Levi, li di si ou pa vle tande sa m ap di a. To observe to do all his commandments. E fè tout kòmandman m ba ou pou fè. Li di si ou pa fè kòmandman m ba ou pou fè. And his statutes, which I command thee this day, that all these curses shall come upon thee and overtake thee. Li di m ap mete madichon sou ou. Madichon m ap mete sou ou, okenn moun ka retire l. Sèlman mwen menm ka retire l. Se pou sa Ayiti gen endepandan, yo panse yo te free. Kraze l, boum, vin, moun blan, etranje vini, yo kraze l, yo pran l nèt. Pa gen okenn bagay yo ka fè. Menm jan isi, Martin Luther King, y ap mache, y ap mache pou endepandan. Malcolm X, y ap mache pou endepandan. Moun blan di, oh, w ap mache pou endepandan, on kout bal nan tèt ou, on kout bal nan tèt ou, ou fini. Ou pa gen okenn pouvwa pou fè anyen, paske se Bondye ki fè sa. Men poukisa l fè l? Paske li di nou kraze kòmandman l yo. Konprann? Kijan w rele? Tande. Antwàn. Ale. Mande kesyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah, nou move la, nou pa la ankò. So, rele, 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 ou gen nimewo telefòn nan? Yeah. Yeah, rele. Ok? Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. We used to scream black power while heroin was pushed. But at the end of the day, nothing's in vain. IUIC. has been given a vision. The tents of Judah has risen. Many has attempted the mission, minor murmuring, omitting, and missing the mark. Just reading that he had the flame of fire in his eyes gave us the spark. We on Paul's mission. We out on the road, purple and gold, from Mexico, Cuba, Haiti, Ghana, Sierra Leone. 144,000 boots banging, concrete crackling. These are our men repented at heart. The scriptures is proof. IUIC, we deliver the truth.